Kite m ba Bondye. I will sing of the goodness of God. Li pa t dwe fè l pou mwen, li fè l pou mwen, m di l mèsi. He didn't have to do that for me. As a man full of weaknesses, amen. Plen defo, plen feblès, li pa t gen dwa fè l pou mwen. Men lefèt ke l fè l pou mwen, fò m di l mèsi. When you receive something you don't deserve, you better give the Lord some praise. Lè Bondye ba w bagay ou pa merite, fò w ba l glwa. Pwoblèm legliz, anpil moun legliz ap ret tann pou Bondye ba yo yon bagay yo merite. A lot of people are waiting for the Lord to do something for them that they deserve. You will never receive a thing from God. Because nobody will deserve a thing from God. Our good works are like very dirty laundry. Tout bòn zèv nou yo tankou tòchon cho, chodyè. But guess what? When you realize that, you open up yourself. You open up your heart. And you realize it is by grace through faith that we are saved. Nous sommes sauvés par la grâce, par le moyen de la foi. Epi lè sa ou ouvè kòsaj ou, ou pa al aksepte ti bagay piti. Ou pa aksepte ti radòtay, ti rabòday. Men ou ouvè kò w pou Bondye depoze benediksyon sou ou. Konbyen moun la? Konbyen witness mwen genyen? How many witnesses I have? God is looking for some people to bless them with stuff they don't deserve. Is there anybody like that here? Èske gen moun la k ap tann pou Bondye ba yo bagay yo pa merite? Di Bondye mèsi. Ann di mèsi davans. Oh oh. Konbyen moun la k ap tann bagay yo pa merite? I have only one witness. Stop laughing at her. She's gonna get it. Lapè Bondye avè w. L ap resevwa l. Lè m aprann sa, li te ta nan levanjil. Some people say, oh, I'm gonna pay my tithes, I'm gonna do everything good. M ap fè tout bagay byen pou Bondye beni m. Epi Bondye rete l ap griyen dan l sou ou. Gade, gade ti piti sa, gade ti piti sa. Nul n'est parfait, pa vre? Il n'y a pas de juste, se pa vre? Tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. All have sinned and come short of the glory of God. This is why Jesus the perfect had to come. If the prophets could do it, they would do it. Amen. If the judges could do it, they would do it. Jij yo, pwofèt yo, si yo te kapab, yo t ap fè l. Se pa vre? Mais un si grand salut, Dieu a dépêché son Fils unique, le parfait. God has to send his son, his perfect one, because no man could do it. So stop trying to be perfect yourself. Let the Holy Spirit bless you. Stand in front of God in the beauty of grace. Kanpe devan Bondye avèk gras. Se sa l ap chache. E si l beni w avèk pwòp righteousness ou, guess what? La venue de Jésus ap an ven. Jesus would have came in vain. E pawòl la, w ap di pawòl la, li manti. Konbyen moun la ki ta renmen Bondye ba yo yon pawòl maten? Are you ready for the Lord to give you a word this morning? Ok, m gentan pran anpil tan deja, ann nou ale. Le verset que nous avons avec nous ce matin, the verse, it says, marriage should be honorable by everybody. Que le mariage soit honoré de tous. Et le lit conjugal soit exempt de souillure. The conjugal bed should be free from dirt, from sin, from stuff that can make it dirty. Because God will judge those that are immodest, the adulterous, God will judge them. Si nou t ap pale nan fanmi jodi a, nou di Bondye mèsi pou tout fanmi ki reprezante. But the bedrock of family, the basis for family is marriage. Baz fanmi lan, se le mariage. Dieu l'a institué dans le jardin d'Éden. In Eden, God instituted marriage. But Ever since that time, marriage has been diluted. Yo dilye maryaj la. Gen moun ki di nou kab fè pi byen ke Bondye. N ap pran de gason, nou kole yo ansanm, n ap rele l maryaj. We're gonna put two guys together, we're gonna call it marriage. They even go all the way to the palace, to the president, to the legislators, say we need laws to really give credence to our desires. Fò w fè lwa pou w kapab mete so sou dezi nou an. Paske nou kab fè pi byen ke Bondye. Yo di, non, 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 poko fini, non. N ap pran de bèl ti medam, nou mete yo ansanm, epi n ap rele l maryaj. Two girls. Genyen ki di n ap pran chen, n ap marye avè l an Ewòp. Amen. Nou pa tande sa? Marye a bèt. Gon mesye menm ki pran yon ti baby doll, yon ti poupe, he took a doll and went to a court and said, "You need to marry me to my doll." Et depuis que le monde est monde, à cause de la dureté de leur cœur, gen moun ki di yon sèl madanm nan pa sifi pou mwen, m bezwen yon dezyèm, m bezwen yon twazyèm, m bezwen yon katriyèm, m bezwen yon senkyèm, pawòl serye wi, m bezwen yon sizyèm, m bezwen yon setyèm. Lè lajan l kòmanse desann, li di ok, m frennen la. Èske sa yo se maryaj? Are these marriages? You have to say it loud. They are not marriages. Amen. Ou mèt di non an pi fò. Non! Sa pa ma. They are not marriages. Among those in the Bible, the guy who was supposed to be the wisest person alive, he became a fool. Why? He thought he could please more than one woman. He went and married 700 and 300 concubines, right? He became the foolish man instead of the wisest man. Because God gives you energy to please one wife. Can I hear amen, guys? Even one wife. You got to go to the gym. You got to work hard. Amen? You got to keep the J-O-B. Amen? M pa tande amen. Fò w gen bon djòb, amen. Fò w al nan gym pou w gen fòs, amen. Lapè Bondye avè w. Fò w byen manje, byen bwè pou w fè plezi avèk la bèl fi ke Bondye ba ou. Lapè Bondye avè w. Tout foolish ki panse ou ka please youn ke plis ke youn, go ahead, pran devan. M pa avè w. Ebyen, youn nan bagay Bondye di nan vèsè a, li di que le mariage soit honoré de tous. How do you honor marriage when nowadays marriage is confused with wedding? Lèzòm, yo pran wedding, yo mete l nan menm plas avèk maryaj. Marriage is marriage, wedding is wedding. Nòs se nòs, maryaj se ma. Nowadays, young people, they put a lot of emphasis on marriage that they call wedding. They spend millions of dollars in debt to have the best looking, the best venue, and when the girl is coming in, ah, I'm crying, ah, m ap kriye. Epi guess what? They've been living together for 5 years. Ou mèt di amen, fò m pale, m mèt pale, pastè. Y ap viv avèk fi a nan tout bagay pandan 5 an. Epi kounye a la, yo benyen li, fè bèl cheve kranyè, fo plim, bèl bagay. Epi y ap kriye, oh, premye fwa m wè l, first time, oh Lord, look at her. M di, no, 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 you are a fool. A wedding is a celebration. But the marriage doesn't happen in public. The marriage happen in private, in the bedroom. The wedding, sa wedding nan ye, it's a gift that is wrapped. This is why the tradition of the veil, vwal la, to discover the beauty. Back in the days, they used to arrange marriage. They would tell you, I have a girl for you. And then when you get to the ceremony, you discover who they chose for you. The parents who knows you better than everybody else except God knows you would love that little girl. That little girl would be maybe light skin or dark skin or with long hair or short hair, with some bump, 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 or very thin. However you like it, your mama or daddy know. Amen? M mèt preche legliz? Can I preach? Your mom and your daddy, they know exactly your preference. They've been feeding you, changing your diapers when you were little. They know what you like. They used to choose for you. So that was the purpose of the veil, to unveil, oh, mommy, daddy, you did good. I like what I see. And then the unpackaging of the gift would happen in the bedroom. That's where the marriage starts. The focus should be on the wedding a little bit, but more on the marriage. What is marriage? Is the union of one man and one woman. The union doesn't happen in the church. Church is a ceremony. The pastor blesses you. The family, they validate you. Amen. They said, my nephew is a good man. He finished college. Amen. He got a JOB. Amen. His credit is on point. M pa tande, lapè Bondye avè w. Or he served in the military. He's an upright man. He's a real man. He's been working out. He works. He watches what he eats. And, you know, and he's a good man. Okay. Oh, my nephew, good nephew, good nephew. That's what it is. And the girl too, the parents would say, oh, that's a upright girl. You know, she doesn't do dirty. You know what I'm saying? She's respectful, you know. She's clean. She knows how to cook. She got a degree and a thing. Lapè Bondye avè w. That's the wedding. It's not the marriage. Maryaj la, se nan chanm nan l rive. E Labib di nan Jenèz, l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera avec sa femme. Man shall leave his mom and daddy and cleave to his wife. And the two will become, et les deux deviendront une seule chair. Se sa, wi, Labib di pou nou onore a. Sa sa vle di pou onore yon bagay? Ou respè. Sa pou respekte a. Enstitisyon maryaj la. Yon gason, yon fanm, nou vin ansanm, nou fè yon. Epi li di que le lit conjugal soit exempt de toute souillure. The conjugal bed be free from sin and dirtiness. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Sa vle di, when you become one flesh, your body, my body. Amen. In the world, they sing it like that. But we Christians should be singing like that in the room. Lapè Bondye avè w. Ou pa di amèn, legliz. Ou pa di amèn. Your body, my body. You know, there is nothing wrong for husband and wife to be singing like, because that's what the Bible says. The body of the girl is no longer hers. It belongs to the husband. Oh, pa t konn sa? The body of the man is no longer his. The body belongs to the wife. Kò a gason an vin pou mari a, madanm nan vin pou mari a, et cetera, et cetera. Lapè Bondye avè w. Ebyen, prensip sa, depi w vyole li, ou an kontradiksyon avèk prensip maryaj la. M pa tande amèn. M pa tande amèn, non. M pa tande amèn, non. Maryaj la dwe onore, respekte sa. Gen moun ki depanse anpil lajan nan wedding nan. I had a whatever, mariage en déplacement. J'ai été à Dubaï. I went to Dubai. I did expensive. Woo! That was off the chain. Epi m rete, m ap gade foul yo ki go in debt to make a ceremony. But the real thing is the coming together. You respect that. You know, once you get married, you no longer have eyes for other girls, guys. M pa tande, non? Ou pa gen zye sou lòt fi. Ou gen zye ou wè lòt bèl fi, men ou wè bèl fi, ou di, oh, ala bèl. Epi ou gade pa w la, ou di, mèsi Seyè, pa m nan pi bèl. Ah, m pa tande amèn, m pa tande amèn. Ou va di amèn, mesye. Medam yo tou, pa gen zye pou lòt gason, di, oh, gade, look at muscles, look at his hair, he looks good, handsome. Look at him, oh, his dimples, look at him. And then you look at your man, you say, baby, you my best. Amen? So it should be. There is temptations, but you always turn to your mate. But nowadays, people, they think coming together today, and if they don't like that one anymore, oh, I don't like you anymore. I'm gonna give you a break. You know, I'm gonna take this one. Amen? It shouldn't be that way. It should be you cleave forever. Let not men separate what God has put together. que l'homme ne sépare pas ce que Dieu a joint. When you honor that, guess what? God will not judge you. Bondye p ap jije w. Li di Bondye ap jije les impudiques et les adultères. What we talking about? Impudique, somebody who is immodest. Immodest, what does that mean? Somebody ki, that they violate moral standards, moral value. They bless la pudeur. Yo manke pudeur dans leur conduite. Amen. C'est pas quelqu'un qui est pudique, mais c'est un impudique. Somebody without discretion. What does that mean? It is somebody, they don't know how to cover their body properly. Si yon gason, e pa fi sèlman non, pa kouri al dèyè fi non, gen gason ki pa kouvri kò yo tou. Lapè Bondye avè w. Oh, ou pa di amen. Yon gason ki pa kouvri kò l byen, li se yon sans pudeur. Ou pa konn tande y ap di san koutya an Ayiti? Ou pa konn tande sa? San koutya, san pidè. Gade l. Le plus souvent se fi yo di sa, men gen gason ki san pidè tou. Gen gason ki mete jean ni twò sere, lapè Bondye avè w. Oh, ou pa la non legliz. Bondye rele li fè w gason, men fò w mete pantalon sou ou, e pa vre ki byen kouvri, e pa vre pastè? Ou met pantalon byen sere, tout moun ap gade, ou se yon san koutya. Pantalon anba dèyè w se slip ou y ap gade, ou panse w hip, but you are a fool. E menm jan tou, gen yon lè m ap gade yon louwanj k ap fèt, yon gwo legliz amerikèn, big American church. Epi, m tande mizik adorasyon an, epi lè m gade, bèl adorasyon k ap fèt. Oh! Epi m ale, m al adore. Epi guess what, legliz? Lè m gade, m wè se yon sèvant Bondye ki abiye yon pantalon byen sere, epi yon ti tèt kòsaj. Epi lè m gade, m di, ah, au nom de Jésus, sa p ap rive m. You are a liar, devil. The song was good, but there was something that was distracting men. I don't judge people, but I judge what I saw. M di, lè yon moun ap monte sou chè, w ap dirije kòm fi, fò w gen pidè. Sa ap deranje legliz, sa ap deranje maryaj ou tou, si w marye, lapè Bondye avè w, fò w gen pidè, il faut savoir comment bien se couvrir le corps. If you don't cover the body normally, that gonna lead into trouble. God will judge you. And the other thing is, adiltè, nou konnen adiltè, adultery is when people have sexual relations with people they're not married with. Amen? Avèk moun yo pa marye, y al fè sèks. Oh, that was a moment of a weakness. The devil caused it. No, you accepted. Lapè Bondye avè w. Pa gen tantasyon ki kapab vini au-delà de vos forces. E Bondye ap ba w mwayen pou soti ladan. No temptation is above your strength. God will give you a way to get out of it. Say amen. So why am I saying all these things? It is because the family structure has been derailed. The society is becoming worse and worse. Why? Because the foundation is misunderstood. Moun bliye fondasyon maryaj la. Fondasyon maryaj la, se pa fè wè, se pa granpanpan. Men se kòman nou respekte the sanctity of marriage. One man, one woman. The man doesn't belong to herself anymore. She belongs to the guy. The guy belongs to the girl, vice versa. And then we are navigating life's journey together. N ap fè wout la ansanm. E se la ke Bondye ap voye benediksyon. God is looking for families to bless. But guess what, people of God? When we look throughout the Bible, a lot of families, they fall into trouble because the devil is tackling the family. Do you know why? He knows if he messes up a family, he will mess up a whole generation. Si li kraze yon fanmi, l ap kraze tout yon jenerasyon. E si fanmi an rete, yo pa nan peche, Bondye fè yo gras, amen. Epi yo pwodui des enfants, yo leve dans la grâce tou, lavè Bondye avè yo. Epi y ap, they're gonna become leaders, amen, in the church, in the community, in the White House, amen, in Congress, in the Senate, amen, in the boardroom, as engineers, as policemen, as men of faith. Hallelujah. God will be glorified. Amen. Men si fanmi an deregle, y ap fè yon seri de vakabon ki pral nan prizon, rantre sòti. Kriminèl, tafyatè, bat fanm, epi ou pa wè lèzòm pa respekte maryaj ankò? The young men nowadays, young women, yo di fò yo eseye goute machandiz la anvan yo achte l. Ah, ou pa konprann. They said they need to taste the fruit before they pay for it. It's tradition now. People of church, oh, fò yo fè yon ti plase anvan, fè yon ti goute. It is not meant to be that way, church. God has a plan. The plan is you commit and then you can taste. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Ou angaje w, ou marye, kounye a la ou kapab goute. E maryaj la se yon seremoni ki fèt avèk san. Ou pa konprann, non? The message in marriage, there should be blood shed. God created the ladies with something called hymen or hemen, hymen, whatever it is. And the guys, there is something in the anatomy. If the guy is a virgin, there is blood the first time. Lapè Bondye avè w. If the girl is a virgin, the hymen is broken, the guy's thing is broken too, and two blood come together, and there is a covenant, and they become one flesh, and God blesses that union. Lapè Bondye avè w. But guess what? Guess what? Guess what? God is a God of mercy. This is why the title of the message is Restoration for Our Families. Restorasyon pou fanmi nou yo. When all seems to be lost, we serve a God who is merciful. I'm not preaching to judge people. M pa preche pou m jije moun, men m ap preche pou m rantre nan konsyans nou tout, pou m fè nou konnen menm si nou fè sa ki pa sa, menm si we fail, menm si nou fè echèk, men n ap sèvi yon Bondye ki kapab restore. E li vle restore fanmi yo. Lapè Bondye avè w. He wants to restore what we have lost. Lapè Bondye avè w. That's the God we are serving. Not to judge. Some people y ap preche, hey, pechadò, le, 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 le. Epi m rete m gade, m di, oh, mèsi. Menm men k ap fè konsa, lòt men ap akize w. If you say, oh, you, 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 and then yourself, you are guilty because we have all sinned. We are all in need of God's grace and God's mercy. This is why today, the couple minutes I have left, I'm gonna tell you, God wants to restore me. He wants to restore you. Konbyen moun la ta renmen Bondye restore pou yo menm? Because when you honor marriage, you're not doing it just for you. You do it to please God. And you do it for generations into generations. Si w konprann sa m di a, di mèsi Seyè. God is looking for families who realize we made mistakes, that would come to God to say, God, I have sinned. Please restore me. That's not the way I was before. E pa konsa m te ye, Seyè. Lachè te pran devan m. You see all the consequences in David's life, family? And Solomon, his son, became a foolish wise man, rich, powerful. But he was so carnal. Why? Because the carnality of David, his father, he inherited that. Li eritye chanèlite papa l la. Li pran 1000 fanm. E gen fanm ki vodouyizan. Amen. Ou mèt di amen, wi? Wi. Fanm vodouyizan yo, lè y ap pral souke klòch, yo pral limen balèn nan peristil, l al avè yo tou, l kanpe avè yo. To be a gentleman. Ah, m pa t ap gentleman vre, lapè Bondye avè w. Ou mèt al souke balèn ou pou kont ou, al souke klòch ou pou kont ou. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Pou m fini, fò m ba w yon bon egzanp. Nan tout Bib la, nan tout fanmi yo, konn kisa Bondye montre m? Genyen yon jennonm ki te rele Philippe nan Actes des Apôtres, le chapitre 12, le verset 8. Philippe, se yon dyak li te ye. He was a deacon. God chose him. He was not a deacon, he was a regular brother. When there was a problem in distribution of food and goods, the Holy Spirit elected Philip with Stephen and some others. Amen? He became an outstanding deacon. The Bible says he was filled with the Holy Spirit, a man of righteousness. Amen. And Philip later on became an evangelist. E Philip te vini yon evanjelis. Yon fanmi pou gen siksè, se lòske pitit ou ap mache dans la voie du Seigneur. When your children are walking, following Jesus, that's when you are successful. Don't tell me, oh, my son is an engineer, he's a doctor at Mount Sinai Hospital. My daughter is a LPN or whatever. Sa ki alamòd anpil, lè w fin RN, ou vin, kòman yo rele sa? Nurse practitioner, NP. That's good. I am happy with you. M kontan pou ou, m fyè de ou. Oh, my son has his own company. He's a multimillionaire. He drives a Lamborghini. That's good too. But guess what? Is he a player? Is she, I don't want to say the word on the pulpit. Is she a liberal, living however she wants? You're not successful. To be successful, even if your children, they make $20,000 a year, they are clean and they live for the Lord, you are a successful parent.